Sa vin pli bèl lè w wè ke youn pou lòt vine. Mezanmi hey M pa gon moun non ki pase wèm jodi an. M genlè priye m pa priye pou ti komès lan wi. Epi bagay sa menm ap vin tonbe. Mezanmi avèk bagay koloviris sa k deyò an mezanmi m pa gen lavant menm non. Oh oh menm tou vann tout ti bagay wi menm te m fè pou vann. Pa gon moun ki pase wèm hey. Jezi oh di yon mo pou mwen pase timoun yo lakay la fòm ba yo bagay pou yo manje m pa ka rete. Mezanmi hey. Bonjou madanm. Bonjou bèl ti pitit. Kounye a la, sa w gen pou vann la a? Oh ti cheri, m gen tout bagay wi, m gen vinèg, m gen bagay dezenfektan, m gen ti zonyon, tout tretman koloviris lan nèt ti cheri. Sa ou gen madanm? Madanm, tretman koloviris pitit. Koloviris? Wi, ou pa tande viris k ap fèt, bagay de yon Men madanm yo pa di koloviris, yo di kowonaviris. Ah, madanm, mwen menm mwen di w m gen tretman koloviris, tout bagay, ou wè tout vir, tout ris. Ou wè, menm ti sitwon an la, li prèske fini. Ti zonyon, ti bagay, si w ap achte madanm, achte. Epi avan lòt moun pase ok. Bon kote moun pran la koloviris. Wi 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 ou pa tande kòman kòman bagay sa ap touye moun nan lòt peyi yo nou pap kitel vin ayiti la cheri se sak fè ou wèm pa menm yo pa menm vle moun sòti mwen menm ou wèm sòti poum vin vann ti bagay sa yo la ti cheri fè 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 manmanw vann yon bagay cheri depim maten m kite timoun yo yo pa manje fè manmanw vann cheri. Ebyen madanm madanm vann mwen kòman kòman ou vann bagay sa yo la kòman ou vann yo konbyen ki kilo. Bagay sa yo cheri se bagay kap trete koloviris lan wi wap rele bagay sa yo fè kòmsi yo pa vle a wap dim Madanm banm pri bagay yo pou m ale m prese. Cheri bagay yo se bagay yo jete wap dim konbyen m vann tèl ti bagay tèl ti bagay epi mwen map baw pri e bagay ki bagay ki sove mond kap sove mond lan wi nan moman sa la. Madanm kouman yo vann jenjanm lan. Kounye wap pale cheri sa depan de sa w vle a. Bonjour ma cheri pa touche pa touche pa touche pa touche pa touche ou tande koloviris deyò ou pa menm lave men w menm ou pa wè avan w manyen komès lan wap achte 5 goud bagay sa ou pase nan men w lè w fin pase l nan men w la wap ka touche ok cheri ou pa menm wè se gan m mete epi m gen ti dlo m gen ti savon si w bezwen lave men w se 10 goud 10 goud avèk savon a dlo 5 goud avèk alkòl. Kounye a chwazi. Bonjou, bonjou. Bon, oh, wi, soti, soti, soti. Bonjou bèl ti pitit. Vini cheri, vini, vini. Lave men w, 5 goud. Ou konnen se 2 mèt, 2 mèt, 2 mèt. Se vre ti cheri. Vini, depi, ou wè, depi, ou wè, depi sou lò ou menm ou se. W ap mete, w ap mete m pa peye li kounye a non. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Ou menm se 25 goud li ye. 25 goud cheri. Sa fè w 25 goud wi. Non, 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 25 goud. Depi sou lò ti cheri ou sot nan gwo katye. Ou pa wè sa li menm pa konn sa l vin fè la. Depi ou parèt la w ap fè m pale. W ap fè m pale ou bagay koloviris madanm nan vin manyen ti afè m. Men machann nan, machann nan. Wi cheri. Se kowonaviris ki deyò, ou pale twòp sou komès lan. Non cheri, m pa gen koloviris. Si m te gen koloviris, m t ap mete, m t ap mete mas. Madanm, pa vin derespekte m sou ti bout komès mwen an non. Ti cheri, sa w vin achte ti cheri, di m, di m. Bon. Sa w vin achte, sa w vle cheri, m gen tout bagay pou koloviris lan wi. Konbyen, konbyen. Oh m bliye cheri si w te lave men w, padon. Deja madanm, konbyen sa madanm? Ti cheri ki bò w abite? Petyonvil wi. Poukisa w abite madanm? Poukisa? Sa se moun ki konn pale, fèmen bouch ou menm. Sa w bezwen ti cheri? Wi, konbyen madanm? Sa? Epi manyen l non pou wè gwosè a. Wi, mwen wè l. 500 goud cheri. Konbyen madanm? 500 goud. Oh, ti cheri, ti cheri wap fè m wont. 500 goud madanm. 500 goud cheri, 500 goud. Wè men mete l la pou Men madanm nan fou. 500 goud. Kounye a kote sa moun pral achte pou 500 goud la? Ou menm, bon m pa menm kwè ou vo 500 goud la ou menm. Ti cheri ann pale, ann pale. Men m gen ti sitwon la, m gen ti, gade vi cheri. Koko, talè madanm, ann fon ti pale madanm. Wi. Se pa paske yo di gen kowonaviris. E, e pa mwen voye kowonaviris la non. M pa voye kowonaviris madanm. Men madanm, kowonaviris vini. Vòlè nou bezwen vòlè. Men kòman kote ki sa ki pral. E mwen k vin ak kowonaviris lan, m pa vin ak kowonaviris lan cheri. Madanm yo di yo pa di kowonaviris. M pa bezwen konnen pa mwen k te vin avè l. Oh oh. Cheri vini, ti cheri vini. Oh, ben madanm nan pa t al lekòl. Mwen renmen ti komès mwen m konn fè. Oh oh. Enben madanm, bon, kijan fè se Ou di m sa 500 goud men m bezwen sitwon tou kijan fè se bò sitwon ki genyen. Rezon n genyen. Ou wè bak la la, bak la te plen. Tout moun anwo, anwo ki vini ki pa plen menm jan avè m, mwen m te pran bon moun wi. Tout se annik vini, kounye a m gen pitye pou nou, sa m oblije koupe l, m ap vann yo pa ka. On moun ou bezwen ti ka sa m ap ba w. Konbyen ka vann? Konbyen w ap vann ka? Sa depan de moun k ap machande l la. Ok mwen k machande l, konbyen w vann ka madanm? Kòm ou se ou menm, m ap ba w ka pou 13 goud. 13 goud? Wi. Konbyen, madanm, konbyen 13 goud la? Konbyen 13 goud la? Konbyen 13 goud la? E m ap ba w l pou 12 dola. Kounye a la, konbyen ou di pou sa madanm? M di w madanm, m ap ba w l pou 13 goud. Kòm ou di m ou pa konn sa k 13 goud lan, m ap ba w l pou 12 dola. On ti ka. Kòman 12 dola? 12 dola cheri. 12 dola lajan, ou pa achte on ka, on ka sitwon pou 12 dola. Ti cheri, w ap ou vle on ti sitwon cheri koupe pou ou? Non, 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 non. Non? Ou pa vle? W ap pran ti, gen ti zonyon cheri, gen ti jiwòf, ou pa vle? Men fò ta di mwen bagay yo se mache nwa. Non cheri, non. Bon, wè men gen ti lalwa, ou wè bagay sa? Bon, m bliye. Men m tou gen ti te tou prepare la cheri. Ah wi, men madanm ou pa konnen avèk coronavirus la, moun pa manje deyò. Non cheri sa pa deyò, ou pa wè li byen, li byen kachte wè, pa gen van kap antre, pa gen lè kap antre, men ti tas yo la yo tou pwòp, m sot lave yo avèk klowòks tout bagay. Madanm, nan papye twalèt la pou ko, kòman ou di bagay wa, wi, koloviris cheri, sa depan de kantite ou bezwen an cheri. Men madanm, li kòmanse, li gentan kòmanse itilize, non se. Cheri se komès map vann, ou pa konn kòman map vann li cheri. Chak sa yo, ou wè ti kawo sa yo, rive la se on dola. Rive la cheri se 2 dola chak kawo yo. Sa depan de kantite n vle a. Nou fè m, nou fè, Ayiti, Ayiti antrave. Nou pale cho. Wè men gen tout ti bagay dezenfektan, ti savon, ti lenjèt, m gen tout la. Antouka madanm, sa m vrèman bezwen se jenjanm lan madanm, men 500 goud madanm, eh eh. 500 goud. Ou kapab di m li an dola, papa, petèt ke m pa konn dola a byen. 50 dola ameriken, madanm. Konbyen? 500 goud, se pa 100 dola ankò, madanm? Men cheri, nou lè w ap pale de 50, lè w ap pale de ayisyen avèk ameriken, se de bagay diferan wi. Kounye a. Men madanm, m pa viv Ozetazini. Non cheri, e ou k mande m pou m ba ou l an ameriken, m ba ou l an ameriken, 50 dola ameriken. Non, mwen mande w an dola ayisyen madanm. Ou menm di pitit. Madanm, men mwen menm, pou tout sa w ap di la, m pako ka konprann li. Mwen men vrè pri jenjanm lan pou ban mwen pou m ka achte l pou m ale. Kot sa w bezwen an cheri? Manyen, manyen sa w bezwen an. Madanm, oh men, mwen, sa bon pou mwen. Sa? 1000 dola cheri. Ou wè sa, sa yon ti jan pi gwo, li pi près, 1000 dola, sa 500. Ok madanm, se vrè ayisyen nou ye ok madanm. Wi cheri. M pa nan dola ameriken avè w la, m pa viv Ozetazini, m pa ka achte. M ba ou madanm, m ba ou madanm 10 dola ayisyen. Lonje mwen, lonje mwen, lonje mwen. E pa 10 dola m ba la nan menm? Lonje mwen. Lonje 25 goud ou wè ou fè m touche m w ap vin ba fè komès la gen koloviris la. Bon madanm ou gen gran lanmou pou ap mete alkòl ankò. Ou pa vin gate komès mwen non. Madanm lonje 25 goud, 25 goud alkòl ou sot lave men w lan lonje l Ki 25 goud alkòl Sa m sot ba w pou lave men w lan. Madanm ou konn sa k pase madanm? M ap pran m achte sa ok. 600 goud wi. Talè madanm. E ou te di 500 goud talè 500 goud la 600 E pou goud mwen fè madanm. komès mwen wi. Madanm, banm yon ti pawòl madanm. Ou desann pi ba la wap jwenn sa a 10 dola ayisyen. Tout boutik, mwen ti cheri, tout boutik fèmen. Tout boutik fèmen. Sèl mwen k ouvè la. Tout boutik fèmen ki fè ou monte bagay ou yo konsa. Sa mwen achte 1000 dola. Sa vle di la m vin riske vi m la pou nou, gen koloviris tout moun chita lakay yo. Ou wè, dayè m pa menm konn, avan m te vin la fò m te fè yon bagay la pou nou. Wè m gon bagay pou m teste moun m bliye l. Fò m te teste l pou n wè si n pa gen maladi. Bon poko madanm, banm di w ti koze. Banm di w ti koze madanm. E nan Madanm, e nan douch la. Gade pa vin kale m sou ti tèt komès mwen. Ok madanm, ok. Maten an m leve, m pral benyen, se lè sa m wè ki lè li ye, kounya m tou kite ti bonè a nan tèt mwen, m pa benyen, m vin vann nou ti bagay la. Kounya nou achte sa n ap achte a pou n al lakay nou pou m al bay timoun mwen yo manje, ok? Ok madanm, m konprann. Men, ok madanm, mwen konprann. M ap pran sa. Wi, 700 goud. M ap pran sa. Pa 700 goud non madanm, m pa ka pran. Enben madanm nan anraje. Talè. A chak fwa l ap montre bagay yo sou la. Chak lè m fin, m ap fin pran epi sa l ap pran konbyen m ap peye l, l ap konnen. E ti zonyon cheri, nou pa pran ti zonyon? M ap pran sa, m ap pran sa. Ou pa mande m pri sa non cheri, ou konn pri l? M konn pri li, pa enkyete w madanm, pa enkyete w. Nou pa ka vin fè mache nwa nan peyi a konsa la. Ok madanm. W ap pran ti jiwòf? Non, non, m pa vle jiwòf madanm. M ap pran yon ti alkòl pou netwaye ti men. Men madanm, e pa, ou genlè itilize, ou itilize yo deja madanm? Non cheri, gen m vann pa, ou wè sa? Ban m montre w. Sa li menm, ou ka retire ti tèt sa. Si yon moun mande m yon bouchon, m vann ou pa bouchon. Ou menm si w ap achte tout sa, ou pral ban m kòb cheri. Paske ti bouchon sa sèlman, ti bouchon sa sèlman, m vann li 1000. Ou mèt kite l madanm, madanm ou mèt kite l. Ou pa vle l cheri? Non, non madanm. Madanm nan pa sou vann. Madanm nan li pa sou vann non. Madanm nan ap vin di ti bouyon, alkòl vin dou. Non madanm, m ap pran sèlman sa epi m ap pran sa. Ok madanm. Cheri, savon an. Madanm, m pa bezwen ap nan pil pale anpil madanm. M ap pran sa wi madanm. Epi, an total ou kapab di m konbyen yo vini? Ti sa, 800 goud. M pa mande w pri yo apa madanm, an total. M pa t pase lekòl matematik ok. Fò m kalkile l nan tèt mwen pou m konnen konbyen kòb. Ok madanm ale pale cho madanm. Ok sa 1000 goud. Oh! Ey, m ap fèmen bouch ou menm nan kòmanse. Pa gen pwoblèm. Sa 1000 goud, ti zonyon an, m ap ba l pou 500 dola. Sa fè 300. Ti savon an, se chak moun ki t ap pase, ki t ap lave men yo, ki t ap pou 10 goud. Kounye a w pran tout. Sa vle di m ba w pou 2000 goud. Sa fè 1000. Ou ka. Kòm ou wè madanm, se pa lajan ayisyen ki nan men m madanm. Donk, m panse sa ap sifi wi. Sa ap sifi pou m madanm. Ki lajan sa ye la madanm? Sa se 20 dola kanadyen madanm. Ki egal a konbyen wi souple? Paske mwen menm m pa konn kanadyen, m pa konn sa w ap di non. Petèt li egal a 20 000 dola ayisyen, m pa konnen. Petèt. Madanm fò w ta ban m nimewo telefòn ou pou si lajan w lan pa bon pou m rele w wi. Oh non madanm, m pa bay enkoni nimewo telefòn mwen madanm. Ok. Non madanm. Jezi wè l wi. Jezi wè l. Oh non madanm. Men enben madanm, ou pa sou, ou pa di mwen m pa achte tout bagay sa nan men w. Ou a demele koz ou Ale ti cheri. Ti cheri ou pa lave men w ankò. Sachè non. Oh sachè cheri fò m te pran sachè tou. Bon ou pa menm achte pou anpil kòb pou m pran sachè. Nan men w ap pote l cheri. Madanm, bon gwo 20 dola kanadyen madanm. Nan men w ap pote l cheri. Ou menm fini Non fò w desann pou mwen m pa achte bagay. Kòman m pral achte 1000 dola Ok cheri, di m sa w m sot mande lajan fò m achte. Ayiti, Ayiti mele wi. Bye bye cheri, m ap tann ou demen si Dye vle wi nan menm lè a. Non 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 non, Ayiti mele a mache nwa. Voye moun pou mwen cheri, voye. M ale. E ou menm ti cheri. Konbyen fwa m di w konsa ou gen gan nan men w pa bezwen mete alkòl. Poukisa w ap mete alkòl sou gan? Madanm, chak lè m manyen yon bagay, menm gan sal fò m relave l. Antouka madanm, desann pri an pou m achte paske mwen m pap achte grenn bagay sa 1000 dola. Ou di m sa e 1000 dola mwen m pap achte l. Konbyen w ap vann sa? Sa? Ou mèt ban m 400 dola pou li. Konbyen madanm? 400. Ou pap bwè te jenjanm cheri. Koloviris la ap touye w. On ti jenjanm ou wè bon epa n pa pran ti te gen ti te wi cheri. Mèsi men m pa bwè te madanm. Ti jenjanm nan m bezwen achte m al fè te lakay mwen m pa bwè te nan men te an tou prepare li gen jenjanm li gen po po lay po sitwon po zonyon tout nèt wi cheri. Men m ka fè yo lakay mwen madanm m pa bezwen vin bwè yo la m mande w jenjanm nan konbyen kòb pou. Cheri ou pa pran ti lalwa? Non madanm jenjanm nan m bezwen. Ou pa pran ti jiwòf osi? Madanm konbyen pri jenjanm nan e sa m mande w. Kot sa w vle an? Sa? M te mande w sa deja konbyen sa? 400 li ye cheri 400. Kòman 400? 400 dola. Mezanmi cheri ou pa pran ti sitwon pa menm pa gen anpil non si w pa pran pap gen rès non. Kote sa m pral achte 400 dola nan men w lan? Ti zon ti jenjanm nan wè la cheri. Talè bon wè talè bat jo la pa gen ankò. Bat jo. Bon paske ti bak lan la te ale talè la pa gen ankò. E vre bak lan te plen bak lan te plen wè sa li te plen. Mwen nou pa mande m pou ti pou ti kanèl nou pa pran ti kanèl? Pou Kounya la nan peyi, kounya maladi an ki fè nap fè nap fè kòb sou tèt moun konsa. Cheri e pa mwen k voye koloviris lan non, e pa mwen k voyel non cheri. Madanm yo pa di koloviris. E pou al mande, m pa konnen, e pou al mande chinwa yo, kote yo pase yo jwenn a maladi an, mwen e pa mwen k voye koloviris lan. Fò ti komès mwen an vann. Gade moun pran nan peyi. Men ti alkòl cheri, wè lè wap soti ou met sa nan valiz ou, men li. Sa yo ou met sa nan papòt lakay ou, chak moun ki vini lave men yo cheri. Papye twalèt ou pa bezwen, ou pa wè pa genyen non. Si w pa pran sa la pa genyen non cheri. Humm. Kounya e 400 dola pou m al achte sa nan men w madanm. Wi cheri. 400 dola. Wi. Sa m pral achte nan men w pou 400 dola. Ou melanje, ou wè sa la ou melanje l avèk ti ti lalwa ou pran ti sitwon ou met ladan bon koloviris ou trete cheri. Bon madanm banm mande w sa pi janti èske w pa ka desann pri a pou mwen? Non, 400. 400 dola. Kounya la 400 dola m pral achte bagay sa nan men w madanm? Non cheri 450 men ni. Pran li cheri. Kòman 450 la? M ap menm mete l nan ti papye pou ou. Kounya la menm chak tan w pale w monte l. 450, ou pa pran ti lalwa cheri? Madanm e jenjanm m mande w, fè e jenjanm m mande w. Kounya la ou t ap ranse avè m talè w panse lajan m pa t genyen ki fè w t ap pale lòt madanm nan w t ap ranse 450 men ni madanm. Men ni.